M pa konn kote legliz twouve prensip sa, Nadège ansent, epi manman Nadège an sanksyon pou Nadège k ansent. L'âme qui pèche c'est celle qui mourra. Nou pa jwe san mezi. Paran ap fè efò pou l vin legliz, pou l mennen Nadège, Nadège pran wout li, piga nou sanksyone pyès moun pou timoun. E piga w kite sentsèn plas nan komite fè lè timoun ou gon malè k rive l ou mete l deyò. Pa mete tèt pitit ou deyò pou relijyon. Pitit ou se nan zantray ou l sòti. Kenbe pitit ou, ede l monte pant lan, ede l kontinye al lekòl li, ede l repran kab li. Piga w kite relijyon fè w mete zantray ou deyò. Korije l, sansire l, pini l, apre w fin pini l, kanpe avè l pou w remonte pant la avè l. Se manman l ou ye, se papa l ou ye. Konprann? Kite mele w ak sentsèn, kite mele w ak plas legliz. Yo vle sanksyone w, sanksyone w, kanpe a pitit ou. Chèche yon moun ki bò kote w, di l, kanpe a pitit ou. Pitan m ki nanm, m pote y 9 mwa, m kase lezo m mete y deyò. Kounye a la pou l gon pwoblèm pou ki rive y pou m mete y deyò pou sa? Lè lenj sal se lav, dwèt ou pouri ou pa ka koupe l je.